Nimewo telefòn nan nan ba depi te ban mwen. Ba mesye a non, silvouplè. Konn di nou la n ap viv bagay yo, nou menm. Fòk di nou voye a, nou ap viv bagay pou y ap lage. 38. W ap pran l? M ap pale avè l, kite m. M ap pale. M ap pale. M te fin pale. Sa pale. Fò m pale pou m ka kite l paske l Ap pale, pale. M ap fin pale jwe aprè sa. E nou salye chak grenn moun ki sou paj Fernando Live la. E se yon gran plezi pou dimanch 29 dawout la ke nou egzakteman nan Gran Sid, aprè ke nou te fin patisipe nan fineray ansyen senatè, ansyen delege e ansyen majistra vil Okay la ki se Jean Gabriel Fortuné. Ebyen jodi a nou retwouve nou nan espas Gabyon, sou teren Gabyon kote ke nou konnen aprè katastwòf natirèl la ki sot pase 14 dawout 2021 an, ebyen nou la n ap fè w viv kijan moun yo ye, moun yo k ap plenyen malgre yo anpil èd rive, malgre anpil èd rive nan kapital, nan sid kapital la ke pyès moun pa resevwa anyen. Ebyen ou menm ki anba live la toujou pataje ansanm avèk yo e nou pral pèmèt ou tande kèk moun yo menm k ap plenyen. E mèsi avèk Erol Fils, si ou wè ke gen yon ti erè men wa eskize nou paske n ap fè prese paske nou pa sèlman rete nan espas la, nou gen pou nou fè w viv e lòt espas e wa aranje sa pou nou. E mèsi tou pou koreksyon an paske nou menm menm jan ke n ap ede w viv e ou menm tou w ap ede nou fè travay la, ebyen nou pral eseye pran kèk reyaksyon e pa bliye pandan w anba ti tèt live Fernando live la e toujou ede nou pataje e nou pral pale avèk ti manmi sa nou wè k ap ekri e ki pral di nou kijan ke li te viv tranbleman de tè ki te pase sou 14 dawout la. E manmi ou sou Fernando live e fon ti pale nou kijan ke ou te viv tranbleman de tè ki sot pase 14 dawout la e èske se premye fwa ke ou viv li e èske kòm dabitid lè ke ou te konn ap viv li kijan ou santi sa? Mwen menm sa fè yon dezyèm fwa m viv li. M te viv li Pòtoprens deja, m te sou Dèlma 2, mwen te viv li deja, m te wè. Avèk kounye a la ankò, mwen vin viv li Okay. Pandan mwen te nan yon magazen, m al di fè fich pou mwen pou m achte 6 kivèt, paske se yon ti komèsan m ye. M di fè fich mwen pou 6 kivèt. Apèn mesye a leve men l, li pran plim nan, m tande kok! M di ay! Deyò tout moun, tranblemanntè a deyò. Epi vrèman se konsa, tranblemanntè a pran m devan magazen an. M devan magazen an, li kanpe wi, li pa kraze nèt men li kanpe. Epi aprè lè nou leve nou jwenn vil Okay pete, a anpil moun kriye, anpil dèy, bagay sa yo. Egal se lan konsa nou te wè tranblemanntè a. Men tranblemanntè a tou, li vin jwenn mwayen l ta mete nou pou n ta gen kolaborasyon, pou n ta gen amoni. Paske Bondye ba nou egzanp yon premye fwa pou nou gen linyon. Depi nan premye tranblemanntè Pòtoprens lan, nou pa tande l. Lanmò Jovenel ankò ta montre nou pou nou ta ini nou ansanm toujou, yo pako santi sa. Men l ban nou l Okay ankò, nou pako ka santi sa. Paske lè w tande gon bagay vin la, len manje lòt, len goumen lòt, len blese lòt, pou yo pran l, epi yon lòt menm pa kapab jwenn. Egal, si te gon Leta vrèman, mwen menm, si te gon Leta vrèman, se pa konsa bagay yo ta fèt? Ou ta wè yo ta fè anrejistreman, konbyen moun ki nan tèren an, konbyen fanmi, si yo vle pote yon bagay, yo ta pote l pa fanmi, nou ta satisfè, men yo lage nou a nou menm sèl, lè nou di pa gen Leta, se pa imilye nou imilye Leta, se paske nou pa santi Leta vre. Depi mwen m gen 70 an la, mwen menm m ap viv. Anpil evènman pase devan m, siklòn Azel, anpil evènman pase devan m, Kleo, Flora, tout pase devan m, m konn santi kòman Leta ye, akonpaye Lakwa Wouj, e Pwoteksyon Sivil, egal yo konn fè travay yo, kounye a ou pa wè ni youn, ou pa wè ni lòt. Egal. Kounye a m pa ka konprann anyen, lontan se te lame Dayiti, gad kòt ki te konn vin bay manje, pase ka moun bay li, kounye a yo lage l nan men chimè, se yo menm ki deside, yo vann li, yo ba w onbrela. Ou bezwen onbrela ou pa ka jwenn. E tandike aprè yo fin ale, ou tande yo di w men pou 1000 dola, men pou 800 dola, ou menm aprè tranbleman sa. tè sa. Kote malerèz pral jwenn 800 dola, pral jwenn 1000 dola pou y achte yon bout prela? Enben, depi machin nan rantre, yo oblije se yo k ap goumen, yo pran l, y al vann li lòt kote. Men nan sitiyasyon nou ye nan peyi Dayiti, tande frè m nan. Sa vle di ke depi èd la vini, pa gen polisye, pa gen otorite ki akonpanye moun yo vin bay èd la, se ke moun yo sèlman vin rantre nan espas la, men pa gen lòt moun ki akonpanye yo? Non, pa gen èd ki ko rantre. Pa gen, nou, m tande Bob se pale de èd la, bwa de pakad, bwa sesi sela, pakèt bagay, y ap voye, men èd la pa ko sikile. Si l sikile, petèt li sikile lòt kote, men bò isi a la, li pa jwenn mwayen l sikile, paske pa gen resansman k fèt, pa gen anyen k fèt. Kouman w pral distribiye yon èd ba yon moun? W ap pote de bwa ba li nan men, l ap goumen, lòt la goumen, se konsa li ta pran l. Men e pa konsa. Se pou Leta mete moun deyò, al gade kay moun, pran moun al gade kay ou, nan ki sitiyasyon kay la ye. Si se yon kay ki ka kraze, Leta ap ba nou yon kote ann atandan pou nou rete. Si se yon kay ki ka ranje, ke pou yo ranje l pou n tounen la. La se pa yon kay li ye, se yon tèren foutbòl li ye. E pa yon tèren pou moun vin abite ladan. Nou dwe kite espas la. Men a kondisyon fò Leta vin di yon mo avè nou. Men di nou non pa rapò avèk katastwòf tranbleman de tè ki te pase 14 dawout la e aprè nou te vin resevwa yon siklòn ki te rele siklòn Grace. E kijan ke nou te viv paske n ap gade kay yo la men menm van yo pa ka kenbe alevwa pou lapli. Di nou non. Ebyen, tout ti kay sa yo, tout te kraze wi. Nou rete anba lapli, yo rete anba lapli a wi. Mwen m pa t rete, vye kay la yo te di m pa rantre ladan. M te oblije tounen m al rantre ladan, m di ke Letènèl volonte w swa fèt. Paske m avèk 6, 8 pitit mwen la, ant pitit pitit mwen. Egal mwen di ke volonte w swa fèt, m rantre ladan m kouche. Yo di m non pa rete, men lapli sa k deyò a gen anpil malerèz la ki oblije mete moso tapi anwo tèt yo, egal yo rete ladan jiskaske w wè l jou lapli al fè wout li. Se konsa yo soufri la. M kwè se moun sa yo pou yo ta pran plis an konsiderasyon moun tèren yo, men se pa sa yo fè. Se pa sa yo fè. Si gen yon ti bagay vini gen anlè, depi anlè yo pran l, epi yo pase epi yo bay ti bout tapi. Ann atann nou, yon prela, dabò n ta dwe gen 2 prela. Youn pou mete atè a, paske tou sa yo se dlo wi. Lè w tande yo fè yon nenpòt ti lapli, se cheche pou cheche l avèk twal, pou tòde l, epi lè fini pou ranje kabann ou pou kouche. Li pa posib. Fò w ta kouche ak yon prela anlè. Gade pou wè, yon ti bout prela, li pa ka kouvri yon sèl ti pyès bagay sa. Sa byen pale. Yo oblije pe koupe l, pe koupe l. Men moun nan pa tou koupe l voye ba ou non. Moun nan voye yon prela pou yo bay yon moun. Sa vle di depi lè nou la, e nou, minis Ariel poko janm pase wè nou la? Non, pa gen pawòl Ariel la. Bon, pa gen pawòl Ariel la, nou pa konnen l ditou. Men bon, menm delege ki isi a, li pa pase. Pa gen okenn, bon m di w majistra, ki yon majistra fanm, ki ta dwe, se fanm ki pran plis chòk. Se fanm ki ta dwe vin gade la kòman Sylvie Rameau ta vin gade kòman afè fanm ye, dabò l nan òganizasyon fanm tou. Egal se li k ap jere bagay fanm anndan meri Okay. Paske twazyèm manm nan, yo di m de pye l koupe, se Bob. Egal, kounye a Gabriel mouri, pa gen moun, se li menm ki nan meri a kòm yon merès. Egal, li ta vin gade nou, li pa okipe nou, ni li pa fè okenn entèvansyon pa laprès pou l di nou men moun yo nan tèren, men sa k ap pase, si y ap ban yon èd, ke yo debloke l rapid, gen maladi ki ka tann doktè, men gen maladi e premye swen, pa gen bagay konsa, paske tout moun ap boule lajan yo, y ap vire gwo depans, y ap vire, y ap boule kòb. Se konsa bagay la ye la. Mèsi. Ok, mèsi bokou. E vwala, e tout zanmi e fan. Kòman? Non pa m se Marie Rolande Robin. Di fanmi mwen yo lòt bò yo pou mwen tanpri Roland nan difikilte ki nan moun k ap voye èd yo Yanick Romain ke nan fanmi Romain an difikilte Okay pou l di yon bagay pou mwen. Ok, mèsi. E vwala se jan, e jan ke ou t ap swiv li la sou Fernando Live. Ebyen, nou te pèm pote ti enfo sa pou ou e pou nou fè w viv espas Gabyon an. E bon, nou pran reyaksyon sa, men nou te ka pran plis, men nou gen lòt kote ke nou prale, e sòti nou sòti la, touswit n ap rantre nan Grandans lan, ebyen nou pèmèt ou viv chak kote ki te touche pa tranbleman de tè 14 dawout la, ebyen nou menm nou la pou nou pote tout enfo sa pou ou, e ou menm ki te ansanm avèk nou, pataje epi toujou rete fidèl pou konn ti detay pandan jounen an, e mèsi ou menm ki te rete konekte ansanm avèk nou.